Papa nou ki nan syèl la, se pou non w glorifye. Depi soti nan syèl la, jouk rive anba kote nou ye a. Pou sa w ye, pou sa w fè. Depi letan ou te la, ou la, w ap rete pou tout tan gen tan. Men pèp ou a reyini maten an, alòske nou pral pran lapawòl. Nou pa konnen absoliman ryen, men w a mete pawòl ou nan bouch nou pou nou pale, e pèp ou a va soti edifye a sali. Nan non Jezi nou priye w. Amen. Mettez-vous. A Gòlgota. Èske Gòlgota vle di yon bagay pou nou? Yon sèl moun ki di sa fèbleman. N'était-ce pas Golgotha? Nou pa t ap ka chita la, non. M sonje lè m te timoun. Premyè fwa m ap gade La Passion du Christ, m kriye. Sa fè m mal, m di gade kòman moun yo mechan. Pou l vini pou sove. E ki sa l t ap fè? Se byen l ap fè. E nou wè ki sa yo fè l. M te konsevwa moun sa, m te konprann moun sa yo kòm kriminèl. Men, ofiramezi m ap grandi, m ap konprann, gen de bagay ki pase petèt ou pa konprann li. E se sa m al aprann nan yon chante ki di, pi devan, wa wè. Jan Jezi nan glwa. E pi devan, n a konprann pouki. Nan sans sa a, nou dwe fè kè nou kontan, paske yon jou, gen anpil bagay k ap pase nan mond la ki pa fè moun plezi non. Gen anpil efò, anpil sakrifis mwen m fè, ke sakrifis ke w fè, ou wè ki pase a lo. Sa se yon desepsyon. Anpil moun ki kouri kite Ayiti. Han. Lè n ap gade sa Ayiti devni, paske mwen menm kèlkeswa kote nou ye, se Ayisyen nou ye, si nou gen yon referans, menm lè n ap pale de tout kote, menm si m wè gen anpil moun kèk fwa k ap pale ki bliye orijin yo, kote yo sòti, mwen m p ap janm bliye Ayiti, m pa gen yon kote m ap pale, pa gen yon kote m ap pi byen, pa gen yon kote m ap nan plas mwen ke Ayiti, paske se la m te fèt e se peyi m ke li. Men, apre tou, pa gen anyen ki fèt pa aza. Nan planifikasyon Jezi antanke le gran planifikatè pa ekselans, li planifye tout bagay pou pitit li. Wou ki la jodi a la, m pa kwè se te plan sa ke w te fè. Men Bondye te konnen w t ap la. Se poutèt sa, kèlkeswa sa k ap pase dèyè, apot Pòl di nou, oubliye ce qui est en arrière, men pandan nou devan, kisa nou dwe fè? An nou avanse! An nou avanse! M anvi tounen lakay. Si m te gen posiblite, m ap tounen demen si Dye vle. Men kisè si m ap janm tounen? M ka gen dezi la. Men, m pa konnen non. Men sèl bagay m vle nou chak maten pou n konnen ak tout kè pou n ap chante pou gran lanmou ke Jezi gen pou nou. Yo te krisifye l, yo imilye li, pou mwen menm avè w jodi a nou ka gen lavi. E si nou gen lavi, kèlkeswa kote nou ye, anba syèl ble sa a, nou ka viv, nou ka reprezante Jezi valableman. Maten an, m vin fè yon ti koze avèk nou. Mesaj la, m poko ap bay tit, men pandan m ap fè pakou yo, m ap bay yon tit. On dit la répétition, c'est la mère de l'apprentissage. Èske nou pa konn sa? Lè frè Mak vin kanpe la plizyè fwa, l ap vin pale de moun k ap chat. L ap gen moun li nwi. Men se djòb li l ap fè. E ou konnen avèk le tan finalman, se pa tout moun k ap dakò non, men l ap fini pa gen yon seri de moun ki pran. E antank dirijan, fòk nou kanpe sou de pye nou, paske nou gen de gran, trè gran responsabilite, e nou gen kont pou nou rann. Ah! Anpil moun ki konnen fò vin dirijan yo, chèf yo, pastè yo, ansyen, etsetera, se yon privilèj. Si nou te konnen sa sa genyen ladan l. E se poutèt sa, si yon moun ou pa ta aple pou yon seri de pòs, pa goumen pou li. Yeah, malerezman nou wè se sa k ap pase. Gen yon pawòl ki di souvan, byento. Sa sa vle di byento? Tout moun ki la, m ban nou dwa paske nou konnen m renmen entèraksyon lè m ap preche epi pou m rive kote m prale. Premyèman, paske selon, byento a gen plizyè konotasyon. Kèk fwa ou kapab di byento, gen kèk fwa pou yo kapab spesifye, yo di w trè byento. Men byento, èske byento vrèman defini? Bon, frè m lan di kanmenm. Lòske w di kanmenm, m pa pale ladan l, mikwo a? Ok. Lè w di kanmenm, kanmenm sa pa detèmine. Sa vle di si l ta ankò, a. Se sa m bezwen wi. M bezwen entèraksyon pou nou konnen sa n ap fè. Byento, kèk fwa se yon bagay k ap fèt demen. Lè w remake yon bagay, yo di byento pral gen yon grand ouverture, etsetera. Sa vle di ka gen yon dat. Yes. Men, sa fè bèl lirèt, sa fè lontan gen yon moun yo di byento k ap retounen. Se kiyès sa? Byento sa long wi, paske lè m ap gade, m wè apotre Pòl, m wè anpil lòt moun t ap pale de byento sa. E mwen avè w vin nan byento sa. Èske se byen pou nou kapab reste ankò dan byento? A, mwen di èske nou ka toujou rete byento n ap tann? Si nou pa kwè nan byento, li pral katastwofik pou nou. Poukisa? Avèk lespri byento, li gen dè preparatif ke m ka fè piske m konnen frè m lan ka vini, frè Pyè ka vini byento, menm si m pa konn ki lè, sa m ap fè? M ap aranje m pou kèlkeswa lè l vini an pou l jwenn. Men sètensi ke gen moun menm si w te di w ap vini tèl lè, a tèl, tèl jou, a tèl lè, ki p ap janm prè. Elas. E se poutèt sa mwen menm avè w nan legliz la, nou genyen pou nou travay, pou nou fè la repetisyon, ki se la mère de l'apprentissage, pou nou site l nan zòrèy yo, tout moun, pou yo kapab mete sur gad yo. Nou pa kouri yon trimès la a, m pa konnen. Mwen menm, tout tan, liv Egzòd m te konnen ni. Men m vin ap aprann yon seri bagay nan peryòd nan leson sa a, m on ti jan shaky, paske m ap gade yon Bondye ki pa gen tankou l. M pa konn si w eksperimante sa. Paske ou menm antanke yon papa, ou menm tankou yon manman, ou gen yon pitit, a yon sèten moman done, gen bagay pitit la fè, ou santi w ta pran l, ou ta mòde l. Gen de moun ki fè yon seri de reyaksyon. Menm si kèk fwa se pa amou, men gen de fwa gen moun ki nye pitit yo paske gen yon seri de bagay timoun nan fè l, etsetera. Èske nou konstate sa? Kantite dega pèp Izrayèl fè nan Egzòd, Epi, Bondye toujou rete renmen yo? Pa gen moun ki konstate sa. Sè Rolly, silvouplè, mete pou mwen sou ekran an, Egzòd chapitre 20. Nan Egzòd chapitre 20, nou konnen, kèlkeswa enstitisyon, kèlkeswa kote pou evolye a, fò w genyen de prensip. E san prensip, tout moun pral vle fè sa yo vle, e a yon sèten moman done, kisa k pral rive? Ou pral gen ce qu'on appelle la raison du plus fort. Malgre gen de prensip, de lwa ki ekri nwa sur blan, nou jwenn yon seri de gwo otorite nan mond lan ki chwazi, ki di sa k te ekri a, li ekri, men mwen pandan m la, se mwen k ap aji. Donk si pa t gen anyen ki te ekri menm. An nou fè yon ti li avèk mwen, soti nan vèsè premye pou rive nan vèsè 3. Kisa nou wè? Alors, Dieu prononça toutes ces paroles en disant. Je suis l'Éternel, ton Dieu, qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Ok, kanpe la, kanpe. Gen de bagay ki pase, e yo di yon moun oubyen yon pèp ki san memwa, se pèp sa a ki pa gen avni. Ou pa gen istwa tou. Paske si ou bliye kote ou sòti, ou pa pral fè konsta pou w wè kote w ye a pou w konpare l, e ou pa pral santi nesesite pou w kapab avanse. E lòm antank yon èt gregè ki dwe viv an sosyete, ou bezwen konnen 3 pati sa. E m di sa chak lè m ap preche isi a, menm si w tande tout tan ki ekri fiti senp, fiti anteryè, pase anteryè, pase dezyèm fòm, ou gen 3 tan ki esansyèl. Ann ale. Tout lòt ton ou tande pale se fioriti an bon fransè, ka pral estime ki distans, ki koze, ki jan, ki longè, etsetera. Se dèyè avèk devan, kote w ye la, epi gade kote w vle rive. E depi le mond è mond, sa yo ap rete paske lòm pa ka statik, men ou fèt, son èt dinamik. Ou pa ka dinamize w sèlman pou ap al lekòl, pou w kapab pran anpil degre, gen anpil konesans pou fè anpil lajan, paske lajan sa yo ke w pral fè a, w ap bezwen pou fonksyone, men gen yon grenn bagay ki rive, tout bagay sa yo bezwen pou sèvi, e tout bagay sa yo pral rete. E m vle di w an pasan, malgre tout gwo konesans ou gen, mesye m ap gade sa a, m ap panse avèk sa, m di Bondye sa se yon granmoun ki enkonparab, e pa gen moun ki ta ka konprann misye vre. Comment se fait-il que pou Max se yon nèg ki prezidan de la Repiblik, ki gen tout konesans ki egziste, ki responsab tout fanmi l, e vwala ke Max pral tonbe pou l mouri, li pa ka pase konesans sa a bay pyès moun. Bondye di ou te vini, jan ou te vini an, ou prale konsa, e pa gen anyen ke ou pral pase pyès moun. Vèsè 3, kisa Bondye di? Tu n'auras pas d'autre Dieu devant moi. Fò nou li, se yon bagay n ap tande chak jou, wi. Men sa m vini la, m ap di la, paske gen yon dega m wè k pase la nan pèp Izrayèl. E fò m di nou an pasan, Izrayèl pa egziste ankò. Men, ki moun ki reprezante Izrayèl kounye a? Ki Izrayèl pa lafwa? Kiyès ki Izrayèl pa lafwa la a? An, pyès moun pa ka reponn sa. Bon, sa m ap pral di a, l pa konsène nou, m pa menm bezwen pale de li. Nou pa dwe genyen lòt dye devan fas mwen. E lè w avanse pi devan, li pral di nou pa dwe genyen imaj taye. Elas! Senyè ede mwen pou m ka konprann sa ki imaj taye a e ke pou m pa fè pyès reprezantasyon kèlkonk yon bagay ki pou kapab ranplase Bondye. Sa se priyè pa m. E m swete sa se priyè pa w tou. Paske le pli souvan, nou di yon bagay, e poutan sa n ap fè a, li diferan. E se sa k fè nou mande Bondye pou l ban nou lespri de disèneman, afin ke nou kapab konprann. E nou pwofite, pandan nou pa rantre nan mesaj la danble, nou kontan pou nou kapab wè lè de frè ki la avèk nou, e nou konnen yo la o pri de gran sakrifis. Maten an, pandan nou t ap pale de yo, ke nou pa t wè yo, Men, Bondye te mennen yo ban nou. E m vle di nou a chak fwa nou wè moun sa yo la, fò nou di mèsi Jezi, paske yo nan yon lit e ke pou nou priye pou Bondye kontinye fè wout avèk yo. Li di pa genyen pyès lòt dye devan fas mwen. Ou wè Dye sa byen antandi li ekri avèk Epi dye a o Sa vle di gen anpil lòt dye nou ka mete devan fas li. E li di pa fè imaj taye, ni de reprezantasyon kèlkonk des choses qui sont en Nou fò nou li. Lè m vin la, mwen menm m toujou di nou sa. M vin li yon bagay, m vin prezante nou yon mesaj, e se sa k fè. E anpil nan nou, menm si nou gen pwoblèm avèk mwen, nou pa li lakay nou paske nou pa gen tan pou sa. Donk, lè nou vin la, pwofite fè ti lekti la, l ap ede nou. Ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre et qui sont au plus bas. La se yon dil k ap fèt. Ou nan yon movèz sitiyasyon. Ou yon kote ke ou pa ka sòti. Pa gen moun ki ka mete w deyò. E ou pa gen mwayen tou pou envesti pou fè mete w deyò. Men gen yon moun kounye a ki chwazi pou mete w deyò. Men èske moun sa, lè l fin mete w deyò, premyèman, li gen yon lanmou ke l manifeste pou ou, e pa vre? Li wè nan kisa w ye. Èske yon moun ki renmen yon moun pa l, ki soti avèk li nan yon sitiyasyon ki te movèz, lòske l vini avèk li, li pral depoze l la pou l espere ke moun sa pral tounen nan menm kote sa? Non. Men malerezman, se te lave men siye atè. Nan Exode chapitre 24, silvouplè mete 24 pou nou. Aprè nou konnen tout sa pèp la fè kòm dezòd, Bondye toujou rete renmen pèp la, ap chèche yon mwayen pou l kapab avanse. Men fò n pa bliye, m ap di nou sa maten an, Bondye renmen nou. Li vle pou nou kapab sove. Men toutfwa nou rete nan rebelyon, nan enkredilite, annatandan ke l poko vini, si nou pa chanje, si nou mouri nan sa nou ye a, nou p ap sove. Paske anpil nan Izrayèl te pèdi nan enkredilite. Kisa Bondye te di avèk Moyiz? Sou tablo a, silvouplè. Ann ale, ann ale avèk mwen. Ann ale avèk mwen, silvouplè. Kisa Bondye te di? Dieu dit à Moïse, Monte vers l'Éternel, toi et Aaron, Nadab et Abihu, et 70 anciens d'Israël, et vous prosternez de loin. Ha! Kounye a la, nòmalman, ou pa ka di ou pase yon lòd, ou vire do w ale. Lòm se yon èt ki aple a la libète, men lòm an swa pa ka viv san l pa genyen yon kisa? E pa prensip. Si se prensip la ou di prensip konsa. Fòk gen yon lidè. E se sa k fè nou menm legliz nou gen yon chans, nou menm ki la, ou wè Bondye mete, lontan ou te genyen pa pwofèt yo, li te konn voye dè mesaj, men kounye a la li mete pastè, li mete ansyen, li mete yon pakèt moun ki kanpe devan nou. Se sa k fè ou wè lè m te kòmanse a m di nou ka konstate, e gen moun ki gen dwa pran frè Mak yon jan, Men frè Mak kontinye fè djòb la, Parce qu'on dit la répétition, c'est la mère de l'apprentissage. Paske pou moun aprann sa ki bon, m pa konprann anyen. Si se yon bagay ki negatif k ap pase la, menm si w pa sou li, depi yon moun di yon vye koze la, m pa, menm si w pa t sou sa, kankou se eksprè l fè menm, li kwoke la nan tèt ou, ou p ap bliye. Men sa ki bon, papa, se pa paske moun nan pa konnen l non, men l ap fè sa k pa bon. Lè pèp la fè tout sa l fè yo devan Letènèl, Letènèl di Moyiz, Oke, pa bliye Moyiz, apre ke li te fin pase a Madyan ka Jetwo, apre ke li te fin ranpli misyon ke li te genyen pou li te ranpli, pou li te al ann Ejip, etsetera, apre ke li te fin ranpòte viktwa ke li te dwe ranpòte, Jetwo te fè yon pase rann misye vizit pou l t al felisite misye pou bon travay ke misye te kite Letènèl aji ansanm avèk li. E sètensi ke nou vin wè la, Letènèl vin konstate pèp la kòmanse vin nonbre, yon sèl dirijan pa kapab dirije tout bagay. E gen yon pwovèb ki di, men anpil, se sa fè fò nou dispatch bagay yo pou fasilite. Li di, pran avèk ou, e ki moun? Premye moun li te di pran? Arawon. Epi, avèk de pitit li yo. Epi, avèk kisa ankò? 70 lòt. Epi pou monte vin kote m. Men sèl bagay nou konnen, prezante devan Letènèl, vin kote Letènèl, se sa k fè nou te pale maten an, kòman yon moun ka fè wè glwa Letènèl, pou mande pou wè glwa Letènèl. Glwa Letènèl gen yon pakèt fason ke l ka manifeste, paske nan prezans Letènèl, lè Letènèl yon kote, ou ka santi l e l ap manifeste, e si w an bòn reseptivite w ap resevwa l. Men li di Moyiz, Atansyon wi, kote w monte la, w ap rive avèk moun yo, men kite yo kanpe de lwen, paske yo p ap kapab an mezi pou resevwa sa ke m pral ba ou a. E finalman, Moyiz te fè sa nòmalman, e kite mesye yo kanpe a distans, e l ale nan tèt montay la, e rantre sou anndan nwi a, kòm nou konstate, Letènèl pale ansanm avèk li, etsetera. Vèsè 2, kote nou ye nan vèsè 2 a, nou te li vèsè 2 a, ann ale nan vèsè 3. Kisa k pase apre? Ann ale. Nou pa bezwen kouri. Nou pa bezwen kouri. Ann ale dousman. Paske se te Letènèl ki te fè apèl avèk Moyiz, ki di Moyiz, men kisa w ap fè, w ap vin jwenn mwen, men ki kantite moun ke w ap pran pou w vini jwenn mwen. E piske se te Moyiz ki te konn an kontak dirèk avèk Letènèl, e Letènèl fin pale ansanm avèk li, se menm jan frè Mak al nan komite oubyen l al konferans lan, lè li fin resevwa yon seri de prensip, yon seri de bagay, ki dwa frè Mak? Pou l vin la a, pou l vin kanpe. Enben, men kisa? Kisa, kisa k pase apre? Ann ale, frè m avèk sè m. Moïse vint rapporter au peuple toutes les paroles. Pa gen yon moun la ki li fransè, mesye. Le peuple entier répondit d'une même voix, Nous ferons tout ce que l'Éternel a dit. Nou gen rezon pou nou pa li vre. Paske lè yo vin rapòte nou gen bagay, lè yo vin di nou la nan legliz la. Lè yo vin kanpe la, yo di nou men tèl bagay. E yon ansyen, yon pastè, le pi souvan, menm si gen kèk moun ki vle fè pase ide yo, men sa ki fè m renmen antank advantis, sè ke Bib ke nou li a, tout moun gen posiblite pou ka li l. E lè yon moun vin di nou yon bagay, nou ka tande l, men nou ka al verifye l tou. E si konotasyon ke moun nan bay a vèsè a, ou ka li li e mande Bondye Sentespri, li ka aprann ou pou konprann sa l di a. Aprè Letènèl fin pale ansanm avèk Moyiz, e kisa Moyiz fè? Moyiz vini rapòte avèk pèp la tout pawòl ke. Se ke sèl bagay ke m ap di nou, Bagay yo, lè nou pa vle di yo, nou pè di yo, nou pè yo, e ke yo p ap rantre nan nou menm, epi n ap toujou foche. Men se pou n ap di yo, e n ap repete yo, e nou pral wè sa pli devan. E kisa tout pèp la te reponn? Nan menm vwa, n ap fè sa Letènèl di n fè. Men, pami tout sa Letènèl te di a Moyiz pou yo pa fè, lè nou soti nan Egzòd chapitre 20 ke m te li avan, kisa Bondye te di yo? Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Yes. Tu ne te feras point d'image taillée. D'image taillée. Bondye te gentan di sa, Moyiz te gentan di yo sa. Men ankò nan vèsè 24 la, aprè ou ke fin fè tout sa ou te fè ki pa bon, Letènèl pale avèk Moyiz, li fè l tounen vò kote yo. E tout moun chita tankou di ti sen legliz. Yo reponn, wi, n ap fè tout sa Letènèl di pou nou fè. Bagay sa fè m mal anpil. Li fè m mal anpil paske Bondye pa fòse pyès moun pou kapab sèvi l. Amen, nou di sa? Pito Bondye te fòse nou, paske avèk libète ke nou gen yo, sa fè nou fè anpil gagòt e ki ka menm kondwi nou a la pèdisyon. C'est ainsi que Moïse desann, pèp la reponn yon sèl vwa, yo di wi, n ap fè tout sa ke Letènèl di nou pou nou fè, n ap obeyi ansanm avè l. O, o! Pèp la kòmanse ap avanse. Wouy! Bagay la grav. Pèp la tounen tonbe ankò, pi rèd. Le pire, c'est que Moïse se te yon moun ki pa t nenpòt ki. Se te yon moun ki chwazi depi nan nesans li, e nou tout konnen kote Moïse sòti, konbyen etap nan Egzòd misye pase yon 40 an, ki kote li pase 40 an yon lòt kote pou l prepare avan ke pou l al fè misyon sa. Men m pral montre nou kote kèk fwa tou, lòske Bondye fè apèl avè m pou yon misyon, misyon se pa misyon pa m ke l ye. Ah! Paske kèk fwa nou tèlman vle fè, e se yonn nan bagay ki rive pèp Izrayèl, e se yonn nan bagay ki rive m, ki rive w. Kèk fwa, Bondye mande nou pou nou fè 5 bagay, men nou tèlman vle montre nou jis, nou fè, nou vle fè 15, pandan ke nou pa ka menm fè 5 sa Bondye mande pou nou fè. E Bondye di nou pa gen dwa ni retire, ni mete, sa m di nou fè an, se li pou fè. Men gen kèk fwa, nou wè nan sa n ap fè, n ap prezante devan Letènèl, pou nou fè Letènèl plezi, nou panse se Letènèl n ap fè plezi, nou gon pakèt makiyaj, nou gon pakèt bagay ke nou mete, nou gon pakèt bagay ke nou prezante, e kounye a la, se pa Bondye n ap bay glwa, reprezantasyon sa yo, sa n ap fè yo, yo vin pwovoke de malèz pou nou. Woy! Pwoblèm p ap fini. Nan Egzòd chapitre 32, koze a pral gate nèt, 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 nèt. E mwen menm ansanm avè w la maten an, fò nou kapab pran pozisyon paske pa genyen pèp Izrayèl ankò, se mwen menm ansanm avè w ki la. Èske n ap wè nou retwouve nou nan sans sa a? Egzòd chapitre 32, vèsè premye, an nou li. Kisa k te pase, byen antandi, fò m fè apwòch la. Bondye te fè apèl avèk Moyiz pou Moyiz te fè yon pase yon ti tan. E Moyiz te vin rive a yon sèten moman done ki te bezwen pou l kapab priye paske chaj la te vin lou sou do l. Bagay la te vin difisil pou li. E Moyiz te gen volonte pou l kapab fè djòb la. E Moyiz te tèlman gen volonte, nou pral wè kote ke Moyiz pral ipoteke tèt li. Paske Moyiz pa gen dwa di Letènèl, si ou pa sove pèp la, retire non m nan liv. Se pa djòb li. Se yon djòb yo ba w fè. Ah, wè kèk fwa nou konn panse nou bon nan dè zefò ke n ap fè, men nou vle korije Bondye e kèk fwa nou plis pran ke lewa. E nou pral wè ki konsekans ki sa pase. Enben, puiske sètensi, Moyiz se twouve dan dè zandwa pou l kapab priye. Hey! Men pandan frè Mak pa la, l ap toujou di frè Kebwo, m pa la non. Fè yon voye je sou pèp la pou mwen. Paske pèp sa pa ka rete san l pa genyen moun ki gen zye sou li. Yè fò gen zye sou li. Oh! C'est ainsi ke nou wè nan vèsè, nan chapitre 32, vèsè premye, li di, pandan Moyiz fè ti tan an, yon semèn pase, de semèn pase, e, kisa k pase? Le peuple voyant que Moïse tardait à descendre de la montagne. Ann nou li l non, fè yon ti li avèk mwen. Nou mèt li, silvouplè, li avèk mwen. Nou li l nan leson an. M vle nou li l. Enben, moun yo gen pwoblèm avè m, epa nou pa vle li vèsè a. Pa gen moun ki pral. Et lui dit, Allons, fais-nous un dieu qui marche devant nous. Parce que Moïse, cet homme qui nous a fait sortir du pays d'Égypte, nous ne savons ce qu'il est devenu. An nou fè yon kanpe la. Mesye, premye fwa mwen wè Mak fè avèk legliz la, mesye. Mwen m pè pou frè Mak pa gen pwoblèm avèk Letènèl. Pou l pa ta pèdi tèt li, paske tèlman m wè misye ap fè sakrifis, kouri monte, kouri desann, kouri sesi, kouri sela. Epi pou yon jou pou nou ta vin la, Frè Mak santi l fèb, l ap fè yon priye pou nou wi, l al priye pou Bondye bay fòs pou jere. Epi pou m leve la nan legliz la, pou Olguin leve nan legliz la la, pou Rachel kanpe, Wilnick di, mwen m pa konprann sa non mwen menm sa k ap pase la. Se frè Mak m konn wè chak jou la, frè Mak fon deplase, l ale, men misye fè twòp tan deyò. Mesye, gade kòman yon pèp engra, mesye. Men pandan m ap di sa, pèp advantis la, se yon pèp ki engra, menm si nou kou avè m la, etsetera. Se yon pèp ki engra anpil, wi, sa m ap di nou la, mwen m klè ladan l, wi. Se yon pèp ki engra. Pandan w la, w ap ofri l tout sa w genyen, ou gen kapasite, ou gen tout enèji pou bay. Y ap pran tout enèji w, tout bagay nèt, yo wè sesi, sela. Men, Sa ka rive tou, ou genyen ou pa konnen, gen yon bagay ki pase. An verite, yo te gentan bliye w wi. Nou va di elas? Te gentan bliye w. Enben, pèp la, se sa k fè mwen menm m pral fè paralèl la antre nou menm avèk pèp Izrayèl. Epi n a gade pou n wè èske nou ka twouve nou nan plas sa, epi konsyans nou va deside. Ò, Moyiz ta de, kounye a la nou menm nou pa ka sesi sela, degaje w pou fè yon dye pou nou. Mezanmi! Nan Egzòd chapitre 20, Bondye chita ansanm avèk yo, li pwononse tout pawòl an dizan, Se mwen ki Letènèl Bondye w. M fè nou soti nan peyi Lejip, kote nou t ap sèvi, nou t ap bourike, nou t ap fè yon seri de etsetera, etsetera. Nou pa gen dwa pou nou fè imaj taye, pa gen pyès bagay pou nou prezante. Nan Egzòd, yo fin di sa, nan Egzòd 20, wi. Nan Egzòd 24, ki sa k pase? Apre ke Moyiz soti anlè a avèk Arawon, de fis, e 70 lòt, Moyiz desann, li vin di yo, Men ki sa m resevwa nan men Letènèl. Ki sa pèp la reponn? Sa tris, wi. Sa m ap di nou la a. Pou fè nou yon dye. E se sa ki fè gen yon otè ki di, li te pli fasil pou Letènèl te soti pèp la ann Ejip, olye pou ke yo ka retire Ejip nan pèp, nan pèp Izrayèl. A! Li te pi, wè difikilte ki te genyen pou soti ann Ejip. Men, malgre nou wè tout difikilte sa a, malgre pèp sa a te soti ann Ejip, men malgre l te kite Ejip, Men kounye a, li te vin pi difisil pou ke kapab retire Ejip anndan pèp la. Adye! Se pa ti koze non! Se sa k fè m ap di nou sa, m ap leve wo, m ap pale ba. Gen yon pakèt moun nou wè ki konvèti, ki te nan lòt denominasyon yo. Y ap pran anpil tan wi pou yo vin advantis, pou yo adapte yo avèk doktrin nan. Paske gen yon seri de bagay ke yo te genyen. Se yon bagay tèt chaje wi. Pandan n ap pale de doktrin, n ap pale de idòl, n ap pale de idolatri, gen yon seri de bagay. Èske nou konnen gen yon pakèt advantis, gen yon seri de fèt ki te fèt monden, yo fete yo nòmalman lakay yo? Yep, yo fete, yo te soti avèk li an Ejip, menm si yo vin legliz la la, yo di aksepte, y ap pran di tan. Donk se a mwen menm, se a ou menm, gen yon seri de bagay pou n ap di yo chak jou, pou n ap aprann yo, jiskaske yo kapab etsetera. Kounye a la, sa k pase? Pèp la di fò fè yon dye. E paske Moyiz, etsetera, nou bezwen yon moun ki pou kap reprezante. Men menm si w ta mande pou yo fè yon bagay pou ou, èske nou ta mande pou yo te fè nou yon dye, yon bagay ke nou konnen Bondye pa dakò? E se sa ki fè yo di, ou lòske ou se yon lidè, fò w pa manke yon okenn okazyon pou w di sa ki ekri. Moun, tout moun la granmoun. Ou pa ka bat pyès moun pou fè moun obeyi. Men djòb ou, se pou w pran pozisyon pou w di laverite tèl kèl è, moun ki va pran l, ki va aksepte l, yo va sove, moun ki va dezobeyi, m pa konn koze yo. Men fò nou di yo sa. Arawon, kisa Arawon fè? Èske nou bliye nan menm leson sa a, Arawon lè pou Moyiz te kòmanse misyon ann Ejip, Moyiz t ap pral lekòl akote akote, ki moun Bondye te pran pou fè akonpaye l? Ki moun ki te reprezante valableman devan Farawon? Arawon. Se pa li ki te pale, fè tout yon seri de bagay? Epi yon ti moman, yo kite misye kenbe bagay la la. Men m wè sa se pa twò fasil. Men pandan w ap di m twò fasil la, m pa t nan plas misye. Paske pèp sa, jan pèp sa te kanpe, yo te prè pou te lenche misye. Mezanmi, an nou kontinye lekti la. Lè nou kontinye lekti la, sa fè m mal. Ha, kounye a la m pa konnen. Kisa Fara, pa Farawon non, Arawon mande pèp la. Arawon di pèp la, kisa pou nou fè? Pote zanno yo, zanno lò nou. De vos fils et de vos filles, et apportez-les-moi. Se pou m di nou an pasan, ou mèt fon kanpe. Sa gen yon enpòtans kapital. Yo di se yon ti bouton ki mennen maleng. Se sa k fè ou wè, gon seri de ti bagay piti piti, minyon. E se sa Ellen White di, anpil moun ki p ap sove, se pa yon gwo peche, se yon ti bagay piti. E le pli souvan nou wè de kretyen pafwa, gen de bagay ke yo mete, gen de bagay yo pote. Lè w mande poukisa w mete, ah, se pa anyen non, m mete se pa anyen. E sa pa anyen, m pa mete l pou anyen. Bon, w pa mete l pou anyen, epi l nan men w. Yon viris non deklare. Li pa anyen, poukisa w mete l? Ebyen, se ti bagay sa yo wi, se ti zanno, ti bag, ti chenn, se yo ki vin fè yon gwo stati, yon gwo vo, yon gwo bèf an nò. E bèf sa a te reprezante an Ejip lè nou te etidye, ki dye li te reprezante ankò? Nou pa sonje. Dye sa li te reprezante? Apis. Kounye a la, sa ki rèd, ki fè mal, Non sèlman moun yo ap peno, ki kote ankò silvouplè? Se nan pye montay la kote Moyiz te vini, te vin pale avèk pèp la wi. Kote sakre a te tout pèp te reponn, te di wi n ap obeyi, nou prè, nou fè etsetera. Se la ankò estati a fèt e yo erije l. Mezanmi, koze anpil nan prentan. Pi devan, ki sa Arawon fè? Arawon di, Sa twò bèl, n ap erije yon o. Li fè yon kay. Kounye a, tout moun vini. Kounye a, ap venere bèf la. Adye! Yo di nou ki sa k pase lòske w rive nan dimansyon sa a, e se sa k pral fè idolatri. Idolatri, lòske w rive nan anbyans, se sa k fè m ap di nou maten an, frè m avèk sè m yo, sa ki enpòtan pou mwen menm ansanm avè w, nan tout sa n ap fè, fò nou kwonometre, fò nou limite l. Paske lòske w gen twòp plezi, ou gen twòp anbyans devan w, ou vin depase pa lèzevenman, gen bagay k ap pase, w ap fè, ou p ap menm konnen. E se sa k fè pèp la kounye a vin rive. E lè nou etidye l a pwofon, ki sa k pase? Pèp la non sèlman vin rive ap fè selebrasyon, ap bay glwa, kounye a plezi kòmanse vin maye. E gen tout kalite koze nou konnen, kote moun ap bwè, debòch, tout koze, etsetera. Adye! Letènèl tande koze a. Nou sonje kisa Letènèl te di Moyiz kote l ansanm avè l? Tande, pwoblèm ki egziste se ke, pa bliye pèp la se yon pèp Bondye te bay Moyiz responsab. Se Bondye ki ap bay Moyiz etsetera. Men kounye a, kisa Letènèl di a Moyiz? Kisa Bondye di Moyiz? Li di, gade pèp ou a. Responsabilite, mwen di nou lè nou pran responsabilite, se responsabilite. Si l ale bon, se sa fè m toujou di anpil moun, gen de pozisyon, gen de desizyon w ap pran, gen yon seri de bagay fò w pran l an konprenan ke ou menm fò w avan. Paske le pli souvan lè l bon, l bon pou tout lasosyete, men lè l pa bon, lè w ap soufri a, ou menm k ap soufri. Se ou k ap soufri. Anpil nèg yo di ou prezidan, tout moun nan ap etsetera, ou chèf, tout moun etsetera. Men lè y ap mande kont, ki moun y ap mande kont? Tout moun te prezidan? Se ou ki prezidan. Sa vle di mwen menm ansanm avè w jodi a la maten an, se pou nou kapab konprann antank lidè, gen de kondisyon, gen yon seri de kote nou pa ta sipoze rive. Men malerezman, nou gen yon pèp avèk nou. Nou gen yon seri de moun ki gen yon pakèt tandans. E depi le mond est monde, e se sa k fè Bondye te di pèp la, rele pèp sa a yon pèp a kou rèd, yon pèp kou di, yon pèp tèt chaje, yon etsetera, etsetera. An konsa nou fè sa la a, Moyiz 2 jou Moyiz fè deplase, nou gentan erije fè estati nou, e kisa k fè estati? Se ti zanno, etsetera, etsetera. Imaj taye a, li gen dwa pa yon gwo towo bèf. Men konpozan ki vin fè gwo imaj taye a, se yon pakèt ti bagay piti piti. M pa konn kisa w genyen la ou menm. M pa konn kisa w genyen, ou posede ke w di se pa anyen, ou just mete. Gen de bagay m pa gen pwoblèm. Gen de zòn ou rive, gon kesyon de tradisyon. Tradisyon kèk fwa prime sou yon seri de etsetera. Si m nan zòn nan m ka pase a. Men gen de bagay ke w fè se paske w vle fè l pou plezi tèt ou pandan ke tan w ap dezonore Dye. M pa konnen kisa ki imaj taye pou ou e kisa k te fè Bondye fache etsetera. Ah, frè Marc pa t ap fè sa non. Lè Moyiz desann, kisa k pase? Sezi? Moyiz desann anndan bwa a. Moyiz, men, Moyiz te gen, kisa l te gen nan men l ankò? Sa, m vle di nou sa an pasan, m vin avèk sa maten an, se pou montre antank imen, kèlkeswa moun nan ou ka rive ou depase. Ah! Kèk fwa nou wè moun yo si vin legliz, kòmsi nou pran kèk moun yo, nou pran moun yo, se yon sen yo sipoze ye, nou ka fè tout bagay, nou kapab etsetera. Men non, dirijan yo pa de sen. Dirijan yo, wi se imen yo ye. E gen de kote bagay la rive, nou kapab kwè kisa k pase. Moyiz vini, kraze, brize, etsetera, pou kapab retire. Paske gen de efò ou fè pou yon timoun, gen efò ou fè pou yon moun, gen kote ou soti ansanm avèk yon moun, epi pou ou wè, pou ou wè tout efò sa se konsa l bagay, w ap enève. W ap enève. Men, an depi de tou, fò ou ka fè kòlè, fò ou ka retounen sou nou menm. E nan konvèsasyon finalman, frè m avèk sè m, kisa k pase? Moyiz vin rive pou l al entèsede pou pèp la. Bondye di pou retounen ankò avèk sa ou te kraze yo. Nou konnen istwa. E finalman, pèp la kontinye nan gagòt pi rèd. Kounye a, Bondye di, monchè, degaje w avèk pèp ou a, paske mwen, etsetera. Moyiz di, non, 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 sa pa ka fèt konsa non, Bondye. Se ou ki te mete mwen, etsetera, pou etsetera. E dayè, gade tout nasyon k ap obsève. Bondye pa wè. Moyiz la pa te yon nenpòt nèg non. Moyiz la te yon gwo nonm tou. Li di, si ou elimine pèp la konsa devan tout moun la, ou menm yo p ap ka pale de ou ankò, paske y ap pral di w etsetera. Fò w fè yon bagay. Men Bondye a se yon Dye damou vre. Paske, daprè ou menm, Bondye fin di l ap bay etsetera. Èske nou panse se pawòl Moyiz yo? Non e wi alafwa. Paske lòske Bondye ban nou yon misyon, lòske bagay la parèt difisil pou nou, li ban nou dwa pou nou kapab kominike avè l, li ban nou dwa pou nou kapab pale avè l, e lè sa tou, ki wè nou se son dèzòm responsab, la prè pou kapab avanse. Legliz ap kraze jodi a, legliz la prale jan l prale a, se paske pa gen de dirijan ki pou di laverite a jan l ye. Se paske moun fè sa yo vle, etsetera. E yo di nou, e menm lòske nou wè tout bagay ap pase, fòk genyen yon ti rès. Yon ti rès. Fòk gen moun ki pou kenbe flanbo verite a, ki pou di jan l ye, ki pou di l jan l ye. M pa gen pwoblèm ou kapab nan legliz la. M pa gen pwoblèm ou ka gen yon seri de bagay w ap fè. Men mwen, menm jan avèk Jozye te di, lòske pèp la te parèt yon ti jan difisil, tout sa ke l di, yo pa vle obeyi, kisa Jozye te di ankò, frè Mak? Kisa w pral vin di m la? Kisa w pral vin di m la? Gen kote w rive, si misyon enposib, ou pa ka pli rwayalis ke le rwa. Enben, sètensi ke nou konstate Moyiz pèsiste. Li di Letènèl, fò sa fèt. E se pou m di nou an pasan, si Moyiz pa rantre Kanaran, se paske Moyiz te fè deklarasyon sa. Paske deklarasyon liv lavi a, se te alyans ki te fèt avèk Bondye pou avèk pèp la. Se pa lavi etènèl li te ye, men nan alyans ke li te fè ansanm avèk, pou l te rantre avèk pèp la Kanaran. Men lefèt ke pèp la dezobeyi, E nou wè, jis rive nan ekstrèm limit, yo fè Moyiz pa rantre. Men, kòm Dye se yon Dye damou, ayayay, pa rantre a se yon premye pa, men Bondye te vin fè yon bagay espesyal pou Moyiz. E m pa konnen si Bondye ka fè l pou frè Mak. Lè m kanpe sou frè Mak, paske se te yon lidè, m pran yon lidè. Pou nou pa rive, pou nou depase pa lèzevenman, epi pou ke n al fè yon seri de reyaksyon. Epi, wi, pa gen yon reyaksyon ki fèt san pa gen koz. Se pa tout fwa yon moun revòlte li gen tò. Men fò nou fèt atansyon tou, lè bagay yo ap monte, monte, ka gen reyaksyon. E poutèt sa, mwen menm avè w maten an, pandan m ap tèmine mesaj sa, m ta ka poze kesyon sa, si c'est aujourd'hui, oubyen si c'était aujourd'hui. Wòl mwen menm, wòl frè Mak, wòl tout moun, Detewonòm chapitre 6, silvouplè. Wòl fanmi yo, wòl dirijan yo, wòl tout moun yo, men ki kote nou dwe ye. E kounye a, n ap tèmine, nou ap li kisa l di. Il dit, Voici les commandements, les lois et les ordonnances que l'Éternel, votre Dieu, a commandé de vous enseigner, afin que vous les mettiez en pratique dans le pays dont en possession. Moun ap vin di m se ta Ayiti ke w te ye, men lè w vin isi a, se an posesyon ou vin pran. Ou la isi a. Ou pa ka di m ou te kretyen tèl kote, epi lè w vini la, ou gen yon seri de jan pou w ye. Avanse pou mwen silvouplè, an posesyon. Ann ale, monte pou mwen silvouplè. Afin que tu Ah! Gade, frè m avèk sè m yo, lakrent ou wè la, malerezman, anpil moun konfonn lakrent avèk lapè, men lapè nè pa lakrent. Lakrent sè ke menm si frè Pyè pa prezan, men gen sa m te di wi ansanm avè l, menm si l pa prezan, se pou m wè l la, m prezan pandan ke m pral fè tèl aksyon, m ap di si frè Pyè te la, men ki reyaksyon k ap fèt. Se sa k lakrent. Lapè se ke m ka pè w, m pa vle fè bagay la devan w, men kon w pa la, m ka fè sa m vle. Men se krent sa Bondye a di. E se pou nou krent Letènèl ton Dye pandan n ap fè kisa? An an, tande, zanmi m, ann ale. En observant tous les jours. Tous les jours. Tous les jours. Se pa jodi a w kretyen, jodi a w ap fè tèl bagay epi kon w deplase la ou yon lòt bagay. Tous les jours de ta vie. E kisa ou pral fè sa? Ou menm premyèman. Ah, atansyon, paske anpil fwa nou gen yon pwoblèm ke nou gen, n ap egzije de moun pou fè yon seri de bagay. N ap egzije pitit nou, n ap egzije madanm nou, men nou pa yon bon egzanp. Se nou premyèman. Toi, ton fils, et le fils de ton fils, et toutes ses lois et tous ses commandements que je te prescris, afin que. Bon, pa pawòl sa tout tan n ap tande yo. Pawòl yo la, se bagay y ap di depi konbyen tan? Vèsè 7, ann avanse. Se pou m fini. Vèsè 7. Ah, frè Mak, an nou fò kanpe, an nou fò kanpe. Frè Mak, maten an, m vle nou chak la pran responsabilite nou. Responsabilite nou, se ke fè djòb nou ke nou dwe fè. Anpil nan nou ap plenyen gen katastwòf nan legliz la, gen katastwòf nan fanmi yo, se paske nou, nou pa fè djòb la, monchè. Kisa w pral fè? Ale, vèsè 7, oh. Alò, ann ale vèsè 7. Kisa w pral fè? Tu les inculqueras à tes enfants et tu en parleras quand tu seras dans. Quand et quand et quand. Misye di gwo travay. Mwen daprè sa m konnen gen fanmi ki pa menm gen chans pou yo rankontre menm yon fwa nan jounen. Nan semèn nan. Mwen m di w nan semèn nan. Oh bon misye mete l yon semèn. Mezanmi, les bonnes notions, se yon bagay nou dwe toujou pou fè. E Bondye tèlman konnen nou menm lòm kòman, kijan nou ye, nou aprann, nou difisil pou nou kenbe. Li mande pou nou fè sa pandan nou a timoun nou yo, pandan nou nan mezon, e pandan ke nou kisa nan vwayaj, e kan nou al pral kouche, e lè nou leve. Konbyen moun la ki fè kri chak maten avèk fanmiy lan? Konbyen moun ki fè l lè swa, paske m konnen gen defwa ou ka pa ka fè l kantite fè yo. Èske nou konnen sa se yon gwo lit li ye pou fanmi isit sitou? M wè nou pa reponn. Sa ke l pa yon bagay ki difisil pou nou? Nan jan moun yo travay, nan jan ou rantre, nan jan etsetera, nan jan sesi sela, chak moun a gon bagay w ap fè lè pou sesi pou sela. Men m vle di w an pasan, kèlkeswa difikilte ke n ap prezante, fò nou kanpe pou nou di timoun yo, pou nou menm pandan n ap di, paske li di celui qui arrose sera lui-même arrosé. Paske nòmalman, gen de bagay ou te ka vle bliye, men pandan w ap di moun nan, ou menm konnen fò w fè efò pou kenbe l. E si nou fè sa frè mwen avèk sè mwen yo, n ap sove anpil timoun, n ap sove anpil moun antank dirijan, paske sa yo di la, yo pale la pou gran, pou mezon nou, pou lakay nou, men antank dirijan, n ap pran dè pozisyon e n ap evite dè katastwòf, paske anpil moun ap peri, anpil moun kite legliz, legliz la, yon jan, eksetera. Se paske nou pa fè djòb la. E antank dirijan, antank paran, Bondye ba nou responsabilite pou nou fè djòb la. E si nou fè djòb sa, e ke lòske l va vini, l va rekonpanse nou. E l ap bèl, wi. Pa gen yon moun la ki ta renmen al nan syèl pou ta renmen tout pitit li ansanm avèk li. Pa gen yon moun ki pa ta renmen pitit. Gen anpil moun konn se pi gwo chagren yo, lòske yo gade yo yon bò, pitit yo yon bò. E yo fè anpil efò. Men sèl bagay ke m ap di w, si w te konn priye pou yo, pa neglije priye pou yo e kontinye priye pou yo. E menm lòske ou wè yo divize, yo ale, Bondye kapab fè yo retounen. Nan tout sa k pase la, si nou ta gen yon Moyiz k ap vini la kounye a la, e si nou ta gen Letènèl k ap vizite nou kounye a la, nan sa k di yo la, m pa kwè gen yon moun ki koupab non nan sa. Èske gen koupab la? Èske genyen kou moun ki koupab? Si w koupab, ou pa koupab devan m, ou pa koupab devan frè Mak, ou pa koupab devan pyès moun ki la, ou koupab devan yon sèl moun. Ki moun li ye? E Letènèl. E Letènèl ba w posiblite pou w kapab pwofite le tan pandan ki lè nan tan pou w al prepare w pou di Senyè, m te konn ap fè yon seri de ti bagay, yon seri de lòbèy m mete nan men mwen, yon seri de bagay m mete, etsetera, m mete, poukisa m mete yo? A kèl fen? Kounye a la, pou m evite pou m pa fè imaj taye, pou m pa mete yon seri de bagay ki kò etranje, e kan sa pase mal, pou dirijan pral pwase dirijan pou m ka pral fè vin mete kounye a pou n a pral mete Letènèl an defi. Kounye a la ou pral panse avèk sa. Donk, le nimewo 112 pral mete yn fen nan pwogram lan, ki di, Du ciel bientôt Jésus va revenir, si se jodi a la. Èske si Jezi vini la, w ap sove? Oh, e pa o non de Jezi non. E pa o non de Jezi non. Sa, mwen di, èske si Jezi vini la, èske w santi w prè? Depi konbyen tan n ap di bientôt le Seigneur va venir, es-tu prêt? Èske w prè? Pa a, sè, kman di pa lafwa, men non sèlman pa lafwa, men fò nou fè aksyon kounye a pou nou pran pozisyon pou Letènèl, e kèlkeswa jan sa te ka ye, menm jan Jozye te fè deklarasyon sa, menm si tèl moun, m p ap gade sou tèl moun, menm si m p ap gade sou ansyen, menm si m p ap gade pastè, m p ap gade sou etsetera, men mwen menm avèk mezon m, m ap pran pozisyon si Jezi ta vini jodi a, e pou m kapab sove, lavi etènèl kapab a mwen menm e a tout fanmi m. N ap mete nou debou pou nou chante sa, chan sa pou nou tèmine. Du ciel bientôt Jésus va revenir, venir si c'était aujourd'hui. Tous les radieux nous le verrons venir si c'était aujourd'hui. Èske n ap prè, kòm tou lè sen, pou tout timoun yo, pou nou kapab avanse, etsetera, sa, etsetera. Sa se yon gwo koze, wi. E se kesyon ki poze pou ou maten an. E kesyon ki poze pou mwen maten an. Pou n fè plan, pou n wè si. Jezi vin la. Si nou kòrèk. Si nou poko kòrèk, kòm li poko vini, ann nou ranje. Mèsi Senyè. Nou sot chante avèk tout kè nou pou nou di w ap tounen. E sa fè yon long tan depi w ap tounen e ke w poko tounen. Byen ke w tounen pou chak moun ki avanse, ki mouri. E mwen, kilè m ap mouri, m pa konnen. Fò m prepare m wi. Pou si w vini pou mwen jodi a, m mouri, pou m ka al avèk le germe de la première résurrection. Beni legliz ou, Senyè. Fè nou pran konsyans pou nou al repase nou, pou nou gade tout imaj taye, tout sa n ap fè, ke nou vle konnen n ap fè w plezi, poutan se lòt la n ap fè plezi, pou nou kapab distanse yo, pou lòske w vini byento, pou nou tout kapab la e sove, viv avèk twa dan letènite byenerez. Pou letan e pou letènite. Se gras e favè, Senyè, nous te les réclamons, non en vertu de nos mérites personnels, car nous n'en avons pas, mais c'est au nom et par les mérites infinis de Jésus, le règne vivant dès avant tous les temps, maintenant et au siècle des siècles. Amen. Amen.